Nèg sa yo nan entèvyou, yo nan mizik, yo tout kote, yo ap lave sèvo nou fè nou konprann gen plizyè moun ou bay ki totalman cool. Non, e pa sa w bezwen. E pa sa w bezwen, man, e pa li w bezwen. Yo parèt, yo nan videyo, yo whatever kote, y ap montre w it's cool, non. Pa gen okenn bagay ki cool nan sa. E chèche yon bon moun, ou konprann sa m di w, moun ki prive, ki pa ki tout foli moun sa se marye, fè pitit, pran swen fanmi l, e moun sa ou genyen l epi ou poze. Ou pa, antanke gason, ou pa bezwen fanm ki toupatou tout nèg gen aksè ansanm avè l, pou te ka flex sou entènèt, non, e pa sa. Nèg yo lave sèvo nou, yo fè nou konprann gen plizyè moun, e bon bagay li ye. Ou sipoze gen yon dezyèm moun, ou konprann? Li pa cool, man. Men kisa anpil Ayisyen pa konprann. Paske, wè jan w wè Ayiti ye la, tout bagay sa yo enkli ki fè ke nou gen jan de sosyete sa, ki fè nou gen peyi sa. Se sitwayen, se fason ke sitwayen nou yo edike oubyen fòme ki fè nou gen peyi sa. M pral di w. Fason w konprann relasyon, tout sa yo ka enkli, paske si nèg la ka nan yon relasyon, li gen 17 an ansanm avèk yon fi, li panse ke l ka fè tout bagay, li pa menm chèche marye fi a, l viv jan l vle. Konprann sa m di w, li pa, wè, m panse ke lè yon nèg ap grandi, lè w ap rive nan, lè w ap rive, lè w kòmanse ap pran matirite, w ap pran laj, tankou jan m toujou di l, matirite pa vin a laj, men lè w ap pran laj, m panse ke gen yon seri de laj ou pral pran, ou sipoze, ou pa ka nan mennaj toujou. Èske w konprann? Ou pa ka nan mennaj toujou. E ke fò ou kòmanse sèt up bon egzanp pou pitit ou. Paske pitit ou pral ranplase w, pitit ou pral jwe wòl nan sosyete a demen. Nan, si ke ou di ke ou pa vle marye, ok? Ou di ou pa vle marye. Anben, ou prè pou genyen plizyè baby mama, tankou jan n konn di l lan, plizyè manman pitit. Si w pa vle marye, ok, si w renmen yon fi otan pou ansanm avè l, poukisa w pa ka marye l? Poukisa nou pa ka marye, hein? E sa m ap di w, m panse ke yon nèg ki vle pote bon egzanp, paske gen nèg, gen dwa ap viv la, li pa bon moun non, li pa menm fè bon papa pou pitit li non. Si w pa vle oryante vi w pou pitit ou ka pran egzanp sou ou, ou pa yon bon nèg. Èske w konprann? Poukisa maryaj ka osi deranje w? And then lè w gade ou ba moun sa 17 ans nan vi w, epi li pa mete bag lan nan dwèt ou, ou konprann? Gon fristrasyon. Poze, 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 poze. Nou an 2026. Ann pa wè bagay yo an 1804. Kijan l bay lòt la 17 an nan vi l li pa met bag la? Li ba l 17 an? I'm speaking for the female perspective. M ap pale w tout emosyon ke l gen dwa santi. So. Ou menm ou gen dwa pale de emosyon gason. Mwen m ap pale de fè. An 2026. Pa gen bagay ou bay moun nan 17 an l pa ba w bag, e pou bag la w t ap travay? Of course! Because kisa w ap chèche? W ap chèche pou kreye yon fwaye. Yo pa gen fwaye, yo gen timoun, yo live ansanm, yo bagay, they happily. There's no commitment. Oh, commitment nan kisa li ye? On nèg ba w on pitit, sa pa commitment li ye? On pitit se life li ye wi. Ou ban m on pitit, that's it. Men That's the life. M panse nan sans manzè di ke, nan sans manzè di li bay Tony Mix 17 an, l ap pale de relasyon Tony Mix ansanm avèk madanm Tony Mix lan nan tout entegralite l. Fi an, bon, depi nan gwosès nou konn kisa yon fanm pase nan gwosès e ke pou l fè l. Tony Mix provider relasyon an se vre, men fi a, wòl fi an di anpil tou. Fi an gen dwa pa plenyen pou wòl li, paske se wòl li, li pa sipoze plenyen pou li. Tony Mix pa ka plenyen. Si fi a ap plenyen pou wòl li, se ke l poko prè pou l fanm. Ou konprann sa m di w? Men, lè, tankou jan misye di li ba li, e pa kòmsi l bay 17 an nan relasyon an. Misye pale nan yon sans kòmsi pou l di ke fi an te ka al fè lòt bagay, men Tony Mix pa prezan. Si pou fi a gen lòt aktivite, fòk tou lè de paran yo prezan. Èske w konprann? Pou Tony Mix e founi tout sa l kòmsi pou l jwe wòl provider an, fòk li gen bon revni. Ok, ann di revni Tony Mix depann de streams, de views, avèk de deal li gen dwa gen ansanm avèk konpayi, whatever, paske Tony Mix, yon nèg ki gen anpil popilarite, nou p ap bay tèt nou manti. Kounye a la, pou Tony Mix gen views, fòk li pwodui. Pou Tony Mix pwodui, li pase tan nan studio ansanm avèk staff li pou l pwodui yon bagay, pou l mete, pou l fè views, pou revni ka vini. Èske w konprann? Pou l jwe pwogram. Èske w konprann? Tout jan de bagay sa yo fè ke li pa ka yon papa ki aktif. Li pa ka 100% nan kay la, li ka pase, li ka dòmi. Kounye a la, si l pa janm ka pase pou l founi fi a yon ti èd, pou l bay fi a yon kout men, tankou jan n konn di l la, kibò fi a pral gen tan pou l swa pousuiv rèv pèsonèl pa l, pou l al lekòl? Tankou, paske sa misye di an, e nou an 2026, nou pa an 1804, e nan kontèks sa l di l. Èske w konprann? Tony Mix dwe fi an, èske w konprann sa m di w? E m vrèman dezole pou yon jèn an Ayiti ki nan 19, 20 an, ki pran jan de nèg sa yo antanke egzanp. Nèg tankou Tony Mix antanke egzanp. Ok. Nèg sa yo, yo gen dwa toujou gon stil kòmsi fason abiye, m konnen anpil nèg an Ayiti, ti jèn, nou renmen fresh, nou renmen, ou ka toujou fresh, men pa pran pèsonalite jan de nèg sa yo antanke egzanp. Nèg sa yo, yo rele nèg sa yo Etazini goofy with money. Yo yo yon seri de nèg ki just gen kèlke dola. Ou konprann sa m di w? E kòmsi nèg sa yo bitch o nivo yo maskilen. Gen gason ki bouzen tou, ou konprann sa m di w? Gen gason ki bitch tou. Paske si ke, wè jan yon seri de bagay li pap fè nan relasyon l, tankou jan misye di l bay 17 an. Fi a pa bay 17 an, e an 2026 nou ye an. Nèg sa yo nan jwe pwogram, depi sou pèsonalite Tony Mix, depi sou jan ou wè misye ye, e pa nèg ki serye. E kòmsi yo panse ke yo bigger than the program. Yo panse yo pi gran ke tout bagay nèt. Yo pa menm ka bay mennaj yo, yo pa ka lwayal anvè mennaj yo. Paske si yo lwayal anvè mennaj yo, kòmsi y ap lame, y ap mawozo. E konsa yo konprann yon seri de bagay. Jan de nèg sa yo tankou Tony Mix. M pa panse maryaj manzè ansanm avèk Tony Mix la ta pral si diferan ke sa. Paske lè w ap gade stil nèg sa yo, e pa nèg ki kwè nan lwayote. Nèg sa yo pa kwè. Fason misye pale, fason jan de nèg sa yo pale, yo panse si yo lwayal, y ap lame, y ap mawozo. Fò yo gen plizyè fanm. E konsa nèg sa yo panse. E konsa nèg sa yo panse. E kòmsi nèg sa yo e goofy with money, tankou jan yo rele yo Etazini an. Nèg sa yo zòt. E pa menm money non, nèg sa yo pa menm gen kòb. Yo gen kèlke dola. Èske nou konprann? Yo sèlman avèk kèlke dola. Epi anyen ankò. Misye di konsa, aprè timoun nan gen 5 an, fi a te ka lage l nan gadri l te di, yon bagay konsa. Sa vle di depi timoun nan, wè kòman yon seri de nèg konprann fè timoun. E sa k fè nou gen Ayiti sa wi. Yon nèg ki gen mikwo nan men l konsa, ki gen dwa fè enpak sou yon pakèt jèn, gad kòman l chita alèz pou l di yon bagay konsa. Sa vle di depi timoun nan gen 5 an ankò, 5 an sèlman ou ka lage l yon kote li pa bezwen prezans paran l. Fi an oke, m dakò, fi an ka chèche yon bagay li fè. Men, timoun nan bezwen, timoun nan bezwen wè laj, gon seri de laj. Timoun nan tèlman bezwen paran l ankò plis. Tou lè 2 paran yo baz. Li bezwen yo ankò plis. Paske e ou dwe edike timoun nan, ou dwe fòme l. Anpil fwa tankou jan n di, e pa lekòl ki pral edike timoun nan. Èske nou konprann sa m di w la? Timoun nan ka vin gen nenpòt enfliyans nan lage l pasi pala men. Tankou jan misye rete, li di fi an te ka fè nenpòt bagay aprè timoun nan gen 5 an. Men non men. Fi an gen dwa chwazi prezan pou pitit li Tony Mix. Non, Tony Mix valorize travay li plis. Pe enpòt travay yo ki pou pote pa egzanp, ki pou pote, ki pou jere kay lan, ki pou kenbe fwaye an, revni an bon ok. But men tan ou pase avèk pitit ou pou rann ke pitit ou gen edikasyon l sipoze genyen an e nan pase tan e lakay ou wi baz. Ou pa ka tèlman priyorize sa ke pitit ou non men. Pitit ou bezwen w pou l viv wi men. Li bezwen prezans ou wi men. Nèg yo raz wi dèfwa. Pa konn si Bondye beni w menn. E m te gentan wè madanm ou son moun wap trete mal. E al gade pou wè nan live ke m te fè dènyeman an, lè bagay, kòman ti dam sa rele ankò, ti dam ki te nan pwoblèm ansanm a madanm ou an, kòman ti dam sa rele? E kòman ti dam sa rele ankò? Banm non, banm non dam nan. M flou bro, m flou, m flou. Banm non ti dam sa. Christoo, mèsi frè m. Rapha mèsi cheri. Lè w te nan pwoblèm ak Christoo a. Te wè m te di Tony Mix ou fè pi gwo erè nan lavi w, ou vin met moun anfas madanm ou. Reyisit yon nèg depann de chwa l ap fè, depann de fanm l ap pran pou l epouze, fanm l ap pran pou l fè vi l la. Èske Tony Mix pa menm sou liy sa yo menm, li gen yon moun ki fè tout tan sa ansanm avè l, li pa menm chwazi epouze l menm. Èske w konprann? Li ap viv an tout libète, li gen pitit, ou pa ka di Tony Mix se yon papa ki aktif, ki prezan a 100 pou 100 pou pitit li. Vi ansanm avèk e ki sa l, ki tip de travay li fè, èske w konprann sa m di w la? Tony Mix pa yon papa, li p ap janm a 100 pou 100 e kòmsi a 100 pou 100 e prè pou pitit li non, tou depandamman de travay li ap fè a. Bon, paske fòk li travay, èske w konprann sa m di w la? Fòk li pa la. Men ankò pi mal pou Tony Mix, li p ap prezan nèt. Li p ap prezan nèt non. Li depi w wè ke nèg lan li pa, kòmsi sa pa di l anyen pou l gen plizyè fanm pandan l gentan gen moun li gen pitit avè l, li pa epouze l, ki te ka madanm li. Sa pa di l anyen pou l nan pasi pala, pou l nan tout bitch. E jan de moun sa yo li ladan yo, e moun sou entènèt ki bezwen gwo valiz Louis Vuitton, gwo sak Gucci, y ap achte yo pou yo, yo p ap menm bay madanm, yo p ap bay madanm yo anyen non. E y ap depanse, e ou pa ka di m konsa w ap depanse gwo kòb sa yo nan, w ap depanse kòb sa yo nan men, nan moun sa yo. Relasyon ka manke baz. Èske w konprann sa m di w? Relasyon ka manke. Ou p ap set up bon egzanp pou pitit. Sa kisa w pral atann pitit ou pral fè? Li pral genyen de twa baby mama tou. De twa manman pitit, kat manman pitit. Sa p ap di l anyen paske papa l, e sa papa l montre l. Papa l panse ke gen plizyè fanm. Fò l cool baz. Ou ka sezi wè nèg sa yo tèlman yon seri de moun ki iresponsab. Ou ka sezi wè l ap di pitit li pa sipoze gen yon sèl fanm wi lè pitit li nan laj pou l renmen. Ou wè nèg la nan mikwo l chwazi, li santi l alèz pou l di wi e plimen l ap plimen toujou. E yon seri de bagay l ap fè toujou. Èske w konprann sa m di w? Li nan, kòmsi, jan de bagay sa yo parèt cool pou yo, èske w konprann? Anpil nèg panse kòmsi w ap lame. Yo p ap gade Janmsotba konsa. Yo p ap, anpil jèn p ap pran Janmsotba pou egzanp non. Kòmsi stil Janmsotba pa stil Tony Mix, yo bezwen stil kòmsi Bredjenn. Ou pa, yo bezwen stil Bredjenn. Tandi ke si w bezwen al lwen e jan de nèg sa yo, ou ka toujou, Tony Mix pa yon nèg ki fè yon seri de bagay ki tèlman move non. Men ou pa ka swiv Tony Mix. Tony Mix pa ka kòmsi yon moun kòmsi ki sipoze gen yon pakèt enfliyans sou ou nan tout aspè yo nèt. Tony Mix pa ka, ou pa ka nayif nan tout bagay Tony Mix. W ap tcheke pou wè kisa k bon pou pran lakay nèg sa yo. Nèg sa yo, e moun ki pase mizè kòmsi yo goumen pou yo sa yo ye, ou konprann sa m di w? Men, o nivo de pèsonalite, jan nèg sa yo ye, aksyon y ap poze, ou pa ka pran yo pou egzanp non menn, ou pa ka pran yo pou egzanp totalman non. Pa gon moun ki pafè men, kèlkeswa pa gen move kote l tou, but men mwen m konseye yon moun, ou pa sipoze nayif baz. Ou sipoze gen modèl pou avanse men pa pran, pa pran nenpòt bagay. Anpil jèn p ap konn, anpil nèg p ap konn sa, yo panse pou yo, yo p ap di si moun yo ansanm avè l, si moun yo, si moun yo ansanm avè l pa sipoze gen aksè ansanm avèk kòb yo, yo p ap blòdè, yo p ap, yo p ap, yo p ap jènjan, yo p ap, ou konprann sa m di, whatever jan yo vle rele l, yo p ap tòg. Yo panse yo p ap konsa, èske w konprann sa m di w la? Yo panse tou yo ap rete jèn gason 25, 23, 24, 29 an, yo panse y ap gen tout fizik sou yo. Yo pa janm panse si demen yon maladi ka tonbe. Si w malad demen, ou ansanm avèk yon vye bitch, ou te renmen pou w show off sou entènèt sèlman, ou pa t ansanm avèk yon moun ki gen kè, ki renmen w tout bon. W ap pase mizè wi menn, e moun sa k pral, ou ta andikape, ou pa konn wè sa, sa pa ka rive w. Sa vle di Tony Mix twò, Tony Mix, enposib pou Tony Mix di yon bagay konsa, m pa mande, e pa kòmsi m mal ou mande pou li. Nèg sa yo, yo pa kòmsi, nèg sa yo tankou jan m te di yo, ego yo vin tèlman sirdimansyone, yo panse ke anyen, yo pa ka gen anyen. Yo pa imen, kòmsi yo pa, yo vin pa imen ankò. E sa yo pa humble. Èske w konprann? Men tandi ke yon bagay ka rive w e moun sa w te genyen depi le tan dè tan, depi avan w pa t anyen, ou kite l, w al kite l pou bitch, pou whatever bagay lan, malgre w pa konn o final kòman, ou pa konn o fon kòman bagay lan ye egzakteman. Si yon bagay rive w baz, w ap wè wi menn. W ap mande Bondye sa w fè w ap peye wi menn. Tout sa, wè sa, wè sa jan m sot pa di. E menm jan tout tankou talè a, nan lòt emisyon m t ap gade a, patnè ki gen chanèl ki rele Konpa Event lan, misye di o 17 an yo pa t mare fi an pou l. Non, edikasyon timoun nan enpòtan tou wi menn. Èske w pa wè sa jan m sot pa vin. Nèg sa yo e nèg kòmsi menn, ki ka fè kòmsi, m pa di misye ka fè nenpòt bagay non, men jan, ou pa ka nan yon mikwo pou w ap di jan, pou w ap di nenpòt bagay baz. Èske w konprann sa m di w la menn? Ou gen moun k ap gade w, ou gen, m di w sa deja, gen yon seri de nèg ki gen 22, 23, 24 an an Ayiti, yo tankou nèg ki gen 12 an. Tèlman yo pa genyen, tèlman yo nayif, yo kwè nan tout moun. E de, yo achte figi, depi yo wè pa egzanp, yon nèg sa yo nan yon seri de pozisyon konsa, yo panse yo pa ka la, yo pa ka goumen pou yo la tou, yo ap tande tout sa yo di, yo p ap menm analize menm. Èske w konprann sa m di w la? Lekòl ki ba w pitit, w ap vwayaje maten, midi, swa. Lè moun gat pitit ou, pa gen yon moun ki ka gat Shelson ou Cholson jan misye rele a pou l pa fyè de pitit gason w. M ap pale ak kè ansanm avè w frè. Pa gen yon moun ki ka pèmèt li pou l gade pitit gason w pou l pa fyè de li. Pa gen moun ki wè kadans delenkan lakay misye. Pa gen moun ki wè kadans timoun ki mal leve, ki mal, ki paran n pa byen leve l lakay misye. Sa montre w madanm ou fè yon travay ekstraòdinè. Kounya la misye di tout bagay sa ou panse ke si manman pat prezan pou li edike misye pou l bal pou l gen bon konpòtman pase tan ansanm avèl ou panse ke moun tap ka wè pitit li pou janmsotba tap di ap fè bon analiz timoun nan pa mal elve l pa anyen ou panse non baz Tony Mix gen dwa plis priyorize revni l jwe pwogram sa yo bon tou men edike pitit ou li bon tou wi menn ou deja pa menm se top bon egzanp pou li antanke papa ou gentan montre piti an la pran plizyè gen plizyè baby mama pa anyen baz. Paske ou gen premyèman ou gentan pa lèl pi gran lap konnen ou te fè 17 ans ansanm avèk manmanl. Ou fè tout tan sa ap date yon moun. Li pa menm li pa madanm ou non menn. Lèl li e diw dil it's ok poul pran poul gen plizyè baby mama wi. Epi ou kite moun nan epi wap pran moun sou li. Ou nan emisyon wap pale kòmsi li ok son bagay ki cool pou yon gason gen plizyè moun. Èske nou konprann sa m di la? Si ou tou wè misye montre w pitit lan gen yon edikasyon ki ok paske ou poko janm konn kòman tout bagay pral ye pi devan, li ok pou lenstan, se akoz de manman l. Èske nou konprann sa m di w la? Paske ou si manman pa egzanp, tankou jan misye di, fi an pase 17 an nan relasyon, si manman wè bagay lan nan menm pwendvi an, tankou misye di e pa bay li bay 17 an, se paske manman bay 17 an nan relasyon an epi an patikilye timoun nan. Li prezan pou timoun nan. Prezans li pou l edike l, pou l pran swen l, tout bagay. Èske nou konprann sa m di w la? Tony Mix priyorize swa revni oubyen whatever lòt bagay lan plis ke edikasyon pitit li. E sa l di, e sa l di, si yon moun ap konprann e sa l di menn. Anpil fwa entènèt lan yo tèlman nayif, kòm nou pa pèp ki edike, e sa k fè n kote n ye la, nou p ap menm oze analize bagay la ansanm avèk juste valè, nou p ap wè sa k verite, nou p ap wè sa k fo, e Tony Mix nou just ba li l. Nou just ba li l. Lè sa w konprann sa m di w non. Nèg la just yon imen li ye, li fè bagay ki bon ok nou aplodi l. Tony Mix pa yon move nèg ke sa men, tankou jan m di w lan, nèg sa yo pa tèlman ok pou yon nèg ap swiv. Pran disiplin nèg sa yo genyen yo konsistan nan fè yon bagay men pa ankenn lòt bagay ankò. Ou mèt kwè m. Ou mèt kwè m. Yo pa menm konn pale menm. E pa nèg ki menm konn pale. Yon nèg ou bezwen edike, ou bezwen fòme tèt ou. Ou pa, e pa, Tony Mix, e pa premye moun k ap vin nan tèt ou pou, èske w konprann sa m di w la? Bon, sa yon lòt sijè. Tankou jan m di an, pa eseye gad nèg sa yo tankou modèl. M pa di nèg sa yo pa ka modèl non sou kèlke pwen non. Nèg sa yo tankou yon nèg tankou misye li gen li konsistan, li gen disiplin pou li pou l travay sou tèt li, pou l vin moun li ye jodi an, pou l Tony Mix. Sa mande konsistans e disiplin. Anpil fwa nou konprann, konsistans e disiplin se pa lè ke yon moun gen prensip, anpil fwa nou ka non, disiplin e sa ou leve ou fè o kotidyen, ou konprann? Sa ou toujou ap pratike an, sa ou fè jiskaske ou vin rive. Ou konprann sa m di w, sa k pral ba w siksè, e sa nou rele siksè an, ou konprann? Nou ka pran sa yo kay jan de nèg sa yo. Men stil nèg sa yo, e pa kòmsi mod de vi nèg sa yo, e pa kòmsi bagay pou n ap aksepte oubyen n ap chèche kòmsi pou vi nou menm jan ansanm avèk yo. Modèl de vi, e pèsonalite, jan de aksyon y ap poze, non. Nèg sa yo pa bon, pa gen okenn bagay ki cool nan sa, non. Pa gen okenn bagay ki cool jan w wè nèg sa yo ap aji, nan fason yo pale. Pa gen okenn bagay ki cool ladan l, non. Sèl bagay ki cool, tout bi an se ke se chèche yon bon fanm, yon bèl fanm, ki edike, ki respekte tèt li, ki pap fè yon seri de bagay epi marye l. Epi rete pozitif ou menm tou. Konprann sa m di w? Pou set up bon egzanp pou pitit ou e ke lè sa, pap gen yon seri de enpak negatif, pitit ou pap pral nenpòt bagay nan sosyete an. E ke lè sa, n ap gen yon bon, n ap gen yon pi bon kominote ke sa. Best believe mwen. Konprann sa m di w? Pa gen okenn bagay pou w ap gade nèg sa yo oubyen whatever lòt nèg ki prèske gen menm stil, ki gen menm stil ansanm avèk misye. E pa anyen ki serye. Pa anyen ki serye. Pa pran nèg sa yo antanke modèl. On vrè gason pa al nan, pa egzanp, pa al chwazi fanm ki pi fasil lan pou l fòk li, ou konprann sa m di w? Fanm tout lòt nèg gen aksè ansanm avè l, ki fanm ki nan live TikTok, Instagram, k ap souke bouda l prèske toutouni. On vrè gason pa, bi on vrè gason e pa sa, e pa jwenn fanm ki pi fasil lan, e pa sa. Jwenn fanm ki pi fasil pou flex, e pa sa ki bi on vrè gason. E jwenn on moun ki respekte tèt li, ki bèl, ou konprann sa m di w, li bèl, ou konprann? Ki respekte tèt li, ki edike, fòme, epi tou marye l. Ou marye moun sa, ou konprann sa m di w, ou marye avè l, èske w konprann? Ou epouze l. Li pa gen anyen ankò. Yon bagay ki parèt, li parèt salòp lè w toupatou baz. Gen gason ki bitch tou wi. Se pa sèlman fanm ki bitch non. Nèg sa yo gen tanperaman sa yo.